Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a, nou chwazi fè yon videyo pou tout moun k ap swiv nou sou chanèl sa, ki se poukisa majorite relasyon santimantal pa janm kapab dire. Avan mwen kòmanse videyo a, m ap pran leswen pou m remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la. Ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne avèk chanèl la, mwen konseye w fè sa kounye a, abòne avèk chanèl la epi like videyo a, kite yon kòmantè pou nou anba videyo a. Ok, pou nou kontinye, poukisa majorite relasyon santimantal pa janm kapab dire? Se kesyon sa a majorite moun nan mond lan ap poze. Ebyen jodi a mwen chwazi pote yon limyè pou tout moun k ap swiv mwen sou chanèl sa. Avan mwen kòmanse, m ap poze yon kesyon. Kisa yon relasyon ye? Yon relasyon se de moun oubyen plizyè moun ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab reyalize yon bagay. Ou jwenn relasyon amikal, relasyon familyal, relasyon santimantal. Kounye a nou pral pale de relasyon santimantal la. Jan m te di l nan kòmansman an, yon relasyon se de moun oubyen plizyè moun ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab reyalize yon bagay. Yon relasyon santimantal se lè de moun renmen, se de moun sa yo ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab fòme yon fwaye alavni. Kounye a, ann al reponn avèk kesyon an, ki se poukisa majorite relasyon santimantal pa janm kapab kontinye? Yon relasyon mande anpil dyalòg. Pou gen yon relasyon, se anpil, anpil dyalòg k ap ba ou relasyon sa. Tout relasyon mande dyalòg, tout relasyon mande anpil dyalòg. Lè w renmen avèk yon moun, se ou dwe toujou ap diskite ansanm avè l, toujou ap fè debat sijè ansanm avè l, pale l de tout bagay. Debat, fè tout debat sijè ansanm avè l. Tankou ou kapab pale l de, nou kapab fè debat sijè de foutbòl, de sosyo, de politik. Nou dwe toujou fè ti deba sa yo ansanm. Sa ap pèmèt nou yonn sonde plis toujou. Pa janm kite twou vid pou yon moun, pou se yon lòt moun ki pou vin konble l pou ou. Imajine w, mennaj ou a gen dwa anvi deba yon sijè ansanm avè w. Ou menm sa pa enterese w, tout lasent jounen w ap poze l yon sèl kesyon, ou te manje? Sa w ap fè la? Ki koulè rad ou mete la? Cheri ou konnen mwen anvi w, ebyen zanmi m ban m di w yon ti bagay, si w kontinye konsa, relasyon an ap deja kraze. Yeah, si w kontinye konsa relasyon an ap kraze. Paske relasyon mande anpil konfyans zanmi m yo. Yon relasyon li mande anpil konfyans. Pou w gen konfyans nan yon moun, se pa yon jou maten w ap leve pou gen konfyans nan moun sa. Pou gen konfyans nan yon moun, se anpil dyalòg, anpil debat sijè ansanm k ap pèmèt ou gen konfyans nan moun sa. Se pa sèlman ou leve yon maten epi ou di a, donk m fè w konfyans, m gen w konfyans. Non. Pou gen konfyans nan yon moun, sa mande pou w gen dyalòg avèk moun sa a dabò. Ou fè moun nan konfyans, sa pèmèt se anpil sijè ki debat, anpil dyalòg fèt nan relasyon sa a epi ou fè moun sa a konfyans. Men se pa yon jou maten ou leve pou di ke ou gen konfyans nan moun sa a. Ok? Paske konfyans se yon bagay ki konstwi chak jou zanmi m yo. Ou menm ki pa t konn sa, pran nòt. Konfyans se yon bagay ki konstwi chak jou. Pou w gen konfyans nan yon moun, se dyalòg k ap ba ou l. Men sa mande pou nou dyaloge chak jou. Paske pou gen konfyans nan yon moun, se dyalòg k ap ba ou l. N ap fè dyalòg chak jou, n ap debat sijè nou ansanm chak jou pou kapab genyen konfyans nan moun sa. Mennaj ou a gen dwa renmen w anpil, malerezman li kite w. Paske li pa aprann anyen de ou. Sa ka pèmèt li renmen w. Men li kite w, li oblije kite w. Paske li pa aprann anyen de ou. Moun nan ka renmen w se vre, li santi l pa ta kite w. Li santi ke li pa ta pase yon jounen san l pa tande w. Men ou menm se pa sa k nan lespri w. Lè sa a, moun nan pa wè anyen li kapab fè, li oblije, li kite w, ok. Paske moun nan li menm, li wè ke li renmen w se vre, malerezman li kite w. Paske li pa aprann anyen de ou. Li pa janm aprann anyen de ou. Jan l te jwenn ou, tankou lè l te fenk renmen avè w la, pou li menm se konsa li toujou ye. Pa gen chanjman, li pa wè avni l nan ou, li pa aprann anyen de ou vre. Sa pèmèt ke li oblije kite w, malerezman li kite w, li renmen w, men li oblije li kite w, se vre. Paske jan l te ye a, anyen pa chanje lakay li, li pa aprann anyen de ou, pa gen chanjman ki fèt lakay li, li oblije kite w, li vire do l, l ale kite w. Mesye, medam k ap swiv mwen la, k ap gade videyo sa. Jere yon relasyon, sa mande pou nou gen yon ti konesans anplis de plizyè domèn nan vi sa. Jere yon relasyon pa fasil, konsa tou li fasil. Sa pral depan de jan ou pran relasyon an. Ok, pou jere yon relasyon, li pa fasil. Li pa fasil, men sa mande pou nou gen yon ti konesans anplis de plizyè domèn nan vi an. Pafwa, olye zanmi m yo, olye nou chita n ap trip avèk yon zanmi, olye nou rete, nou pa gen anyen n ap fè, se vre, m konseye nou al fòme tèt nou, met yon ti konesans plis nan tèt nou, e fè plis deba ansanm avèk mennaj nou, bay mennaj nou an plis tan pou nou kapab toujou rete ansanm avèk moun nan, pou nou kapab toujou atire moun nan lakay nou, pou nou kapab toujou gen yon bagay ki atire moun nan. Ok, sa l ap vrèman bon, paske nan relasyon, jan w pran moun nan, se konsa moun nan trete w tou. Ok, ou pran moun nan, ou trete l, mesye a, tankou yon wa, li menm li trete w tankou yon rèn. Ou trete mennaj la tankou yon rèn, li trete w tankou yon wa. Jan w pran l nan se konsa l pran w tou. Men si w pa ba l valè, ou pa ba l enpòtans, ou pa ba l okenn anyen, pa gen anyen ki atire w lakay li de li, donk li pa aprann anyen de ou, pa gen chanjman ki fèt, lè sa a w ap pèdi moun nan, malgre moun nan renmen w, malgre w renmen moun nan, ou oblije pèdi l. Mesye yo, medam yo, sa mande pou nou jere yon relasyon, li mande dyalòg, li mande konfyans, li mande debat sijè ansanm, li mande pou nou fè tout kalite dyalòg, sa ka pèmèt ke nou genyen moun nan, sa ka pèmèt ke nou renmen moun nan, sa ka pèmèt ke nou fè vi nou ansanm avèk moun nan. M konseye nou mesye yo, si toutfwa ke nou pa gen anyen n ap fè, nou p ap travay, nou pa nan aktivite, olye pou nou chita n ap trip avèk yon zanmi, olye nou chita n ap trip, nou nan baz, n ap trip avèk zanmi nou, nou pa gen anyen n ap fè vre, m konseye nou al fòme tèt nou, met konesans nan nou, fòme tèt nou, aprann yon bagay anplis, lè sa a, l ap vrèman bon pou nou. Mesye yo, m ap di nou sa sensèman, medam yo renmen gason k ap fè, k ap debat sijè. Medam yo renmen gason ki toujou ap fè gwo deba sijè ansanm avè yo, k ap diskite avè yo tout lasent jounen, medam yo vrèman renmen sa. Ou menm si toutfwa ke ou potko fè sa avèk mennaj ou a, ou potko fè sa avèk madanm ou, mwen konseye w fè sa, paske l ap vrèman bon pou ou, sa ap pèmèt ke relasyon nou an rete soude, sa ap pèmèt ke nou yonn renmen lòt plis, sa ap pèmèt ke nou yonn atache avèk lòt plis toujou. Ok, jan ke mwen di l la, medam yo renmen gason k ap fè dyalòg. Medam yo renmen gason k ap debat sijè. Medam yo renmen lè gason an li menm ap fè ti debat sijè ansanm avè l. Lè sa a, nou kapab jere mennaj nou an, mesye yo, jan wè m di nou an, se yon bon bòn ide. Donk, si w rete konsa, se pa sèlman tout jounen ap mande l ki koulè rad li mete, ou anvi l, kisa l ap fè la, ki manje l te manje, èske l manje jodi a. Non, se pa sa yo. La li tande sa yo twòp nan zòrèy li, li bezwen yon lòt bagay. M mande nou, m konseye nou mesye yo, nou fòme tèt nou, mete konesans nan nou pou nou kapab jere ti mennaj la, pou nou kapab jere madanm nou an. Li tande bagay sa yo twòp nan zòrèy li, vin avèk yon nouvo bagay tou, lè sa n ap genyen moun nan pou tout vi nou. Ok, m konseye nou deja, mezanmi, si nou aplike tout sa mwen di nou yo, si nou pratike yo, nou tande yo, nou renmen yo, nou pratike yo, nou aplike yo, m panse ke n ap gen yon bon e yon bòn relasyon. M panse ke relasyon nou an ap rive trè trè lwen e relasyon nou an anpil moun ap anvi kopye sou nou. Donk, se sa, se tout ti konsèy sa a mwen te genyen pou nou, m te pote pou nou jodi a. Deja, si w renmen ide a, like videyo a, epi abòne avèk chanèl la pou pa pèdi pwochen videyo nou yo. Se te zanmi w, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje l lè w fin gade l, pataje l, voye l bay 2 zanmi w, 3 zanmi w, epi mande pou yo pataje l pou plis moun kapab wè yo. Ap gen yon lòt videyo k ap vini, ap gen pi bèl konsèy toujou, ap gen pi bèl videyo k ap itil nou, k ap ede nou jere relasyon nou an. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw! Bizou a tout moun ki te rete ap gade videyo sa. Yon gran bizou avèk ou menm ki deja abòne. Yon gran bizou avèk ou menm ki pral abòne. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. I love you!.